Videyo sa a, m ap envite nou gade l ak anpil atansyon. Videyo sa a nou pral gade a la, ki pral pale nou de Givens. Se yon jèn ayisyen k ap viv Chili. E se premye ayisyen tou ki te antre Chili. Swiv videyo a avèk anpil atansyon, paske li menm ki pral esplike nou de tout sa ki ap pase l nan Chili. Pandan m ap Orijin mwen se ayisyen m ye. 100 pou 100, pa gen mank ladan l. M vle eklèsi sa paske aprè 15 an nan Chili, diran 2 okazyon, gouvènman chilyen an envite m, li fè m òf nasyonalizasyon. Paske m pa konnen, m ap pwofite di pèp la sa, nan karyè mizikal mwen, diran 5 an, m se te atis ki pli popilè nan Chili. Tout evènman, tout gwo evènman ki fèt nan Chili, Givens Laguerre te toujou envite. M ap pale w de koz ki te fè gouvènman chilyen pran m pou yon pèsonn ki enpòtan, ki enfliyanse nan sosyete a, e ofri m nasyonalizasyon. Premye moun ki te ofri m nan, se te gouvènman Michelle Bachelet a. E m pa t aksepte l, se pa paske pou ògèy, pou bagay, m pa t wè li pa t nesesè, m pa t. Dezyèm gouvènman ki fè m li an, se te gouvènman Sebastián Piñera, nan premye manda misye a. Epi, lè yo fè m li an, bon, yo fè m konnen ke m pa bezwen refize l, ke l ap bon pou mwen. Yo te montre m plizyè bagay, paske m te vin bezwen fè biznis nan peyi a, m te vin bezwen fè anpil bagay. Epi san pli, m te vin viv yon bagay Ayiti tou, ke aprè sa m ap kominike nou l. M te vin aksepte l. M gen tou de paspò m. M gen de paspò. M gen paspò ayisyen, m gen paspò chilyen. Non, men la, e osito ke w ap pale de nasyonalizasyon, ou gen sa yo rele yon rejè de premyè nasyonalite ke w te gen an. Sa vle di, klèman la, ou kapab konfime nou ke aktyèlman ou gen nasyonalite chilyèn. Aktyèlman, wi, byen si. Sa fè 10 an de sela. Ok. Sa fè 10 an de sela. Egzakteman. Ok. Sa pase, sa fè 2 zan de sela, e 2018. Egzakteman. 2018, e m te gen yon klèb nan Beyavista. M te genyen yon rotisri ke kote m te fè gato, pen, yon patisri. Yon patisri. Ok. Epi m te genyen klèb la. M te genyen Givens Club, Givens Discothèque. M te gen yon administratè ki te travay avè m, sa fè lontan. M te gen yon premye klèb Kisko. M te gen yon administratè ki te travay avè m diran 5 an lòtbò a. E avan sa, li te travay avè m lè m te nan Reggaeton Boys. Ok. Epi, aprè misye fin travay avè m Kisko, misye vin al viv Ikike. Lajan l ap fè viv, li monte biznis pa l, l ap bay, l ap pwogrese. Kòmsadwa. Lè m te genyen 2 zan de klèb la nan Bellavista, misye vin tounen Santiago, epi li tcheke m. Li tcheke mwen, epi nou vin ap fonksyone ansanm. M tounen nan mizik la, m fè yon albòm pou kò m. Epi misye ap travay nan albòm nan avè m. Men misye te toujou tan m di w, moun de konfyans mwen, bon zanmi m. Epi misye vin ap fonksyone nan klèb la avè m. M vin al vwayaje epi m kite misye pou l ap jere klèb la avèk frè m nan. Men m te fè misye anpil konfyans, fò m di w sa, paske se yon nèg m travay avè l prèske 15 an. Ok. Ok, m ap pale w depi Reggaeton Boys jiskaske m vin gen klèb mwen. Sa se bagay m ap vin aprann aprè, m pral di w sa. Paske, byen si, fò m fè envestigasyon m tou, paske si yon bagay fèt konsa, li pa fèt pa aza. M aprann misye nan, misye te vin gen pwoblèm lè l te Ikike. Ok, misye te vin gen pwoblèm ekonomik, misye separe avèk madanm ni. Epi pandan misye Chili, pandan misye Santiago, e misye ap administre klèb mwen an, misye vin aprann de seri de mouvman, pa mouvman klèb mwen, mouvman administratif biznis mwen an. Non, lè w pale de mouvman, ki sòt de mouvman? E mouvman administratif, wi, lè, jesyon administratif, ok, jesyon administratif, e mouvman, e lè m fè depoze sou kont mwen, ki kote m gen kont. Sa vle di se yon moun ki okouran de tout afè administratif yo. Egzakteman. Men ki pa gen aksè a kont ou, ou li te gen aksè avèk kont ou tou? Non. Li pa t kab rantre pou l pran anyen sou kont mwen, non. Ok. Epi, avèk le tan, misye gen lè vin gen pwoblèm avèk de seri de moun Iquique, de seri de Pewouvyen, e de Kolonbyen, e de konpatriyòt chilyen misye tou. Men misye pa t janm rakonte m bagay sa yo. Misye toujou nèg la. Men diran 2 ou 3 fwa, gen moun k al mande pou misye nan klèb la. Non, non, misye pa travay avè l, misye konn vin la, men, ah, misye di klèb sa e klèb li li ye. M di misye non, monchè, klèb mwen li ye. Non, wi, e sa n te konnen, men misye di non, kounye a e sosyo li ye, bagay sa. M di non, misye, m pa e sosyo. Ah, ok. Sa rete konsa. Avril 2018, misye vin kòmanse tcheke m nan vant dotomobil m te genyen Providencia. Misye di, ah, ede m ba, m konn moun m ap kab vann machin bagay sa yo, ban m machin ya on pri, epi men m ap vann yo bagay sa yo. Pa gen pwoblèm. Misye kòmanse ap fonksyone lòt bò a. Apre sa, misye vin kite Santiago l ale ankò. Men misye toujou konn ap rele n, bagay sa yo. 31 me 2018. Misye rele mwen, m nan sant lan. M desann nan sant lan, nou rankontre, yon kafe, bagay sa. Misye di, yo man, ou toujou a klèb la, bagay sa. M di, yeah, m toujou a klèb la, tout bagay fonksyone. Ah, m tande ou t ap vann klèb la, bagay sa. Non, monchè, ah, m te gon moun ki te vle achte klèb la. Non, non, klèb m t ap vann nan, e te klèb ki Baquedano a. M vann li deja. Oh, m te gon moun men k ap achte klèb la, kach nan men w, bagay sa yo. M di misye, non, m gentan vann li, bagay, m gen pwojè, se yon lòt klèb m pral mete. Men Givens Club sa w ap fè avè l? M di misye, non, Givens Club, sa pa touche, men, sa pa touche. Se yon lòt klèb m bezwen mete pou yon lòt stil, bagay sa yo. Misye di, ah, m te gentan di moun yo men pou yo vini, bagay sa yo, n ap rankontre pou n te wè acha klèb la, bagay sa yo, moun sa yo gen kòb men, bagay sa yo. M di, non, men m p ap vann klèb la ankò, men klèb la. Woo, kèt. Ebyen, m pral oblije pale a nèg yo, paske nèg yo vwayaje de lwen vin la, men. Ebyen, pale avè yo, men. Sa vè 10 è di maten. Epi m ale, m ap regle afè m nan sant lan. Mesye ti neve m yo nan sant lan, yo toujou leve, m toujou nan sant lan. Zòn 2 zè edmi, misye rele m. Kè men nèg yo men, yo di fòk yo bezwen klèb, pa gen lòt klèb ou ka fè m jwenn bagay sa yo pou n achte bagay. Si a ban m pale a de seri de moun pou mwen, m pa konnen paske klèb trè gen anpil moun k ap tcheke klèb nan moman la. Si yo gen kòb la kach bagay. Men, jis avan ke m entèwonp ou, e di nou non, ou pa t janm poze misye de kesyon pou ki rezon li enterese a klèb la konsa? An plis ke li gentan, a ce qu'il paraît, li negosye a moun yo. Exactement. Sou klèb la, sa ke ou menm ou pa t konnen. Non, mwen m pa konn bagay konsa, paske m te gen yon lòt klèb, Baquedano. Exactement. Klèb sa m te gentan mete l an vant. Sa m ap pale w depi fen mas apre anivèsè m, m te gentan mete klèb sa an vant. Men klèb la, m annik mete l an vant, imedyatman, yn semèn aprè, m gentan vann li. Paske se yon bon pwen li te ye pou. Men misye pa t la, misye pa t konn bagay konsa. Misye, lè l rive sou mwen, li di m si m ap vann. M di non, klèb la vann deja. E vre m te gentan mete yon klèb an vant. Mete klèb Baquedano a. Sa fin pase, blòk 2 zè edmi misye rele mwen. Misye di m, gèt nèg, nou pa ka fè n jwenn yon lòt klèb a sa. M di, ban m pale a se mwen, men l difisil, men m p ap ba w manti menn. Misye di m, e, Givens men, e, ou ka chanje yon chèk pou mwen menn? Misye, non baz. Se tann m ap tann lè sa de tout fason, lè sa ap rive sou mwen la menn, paske m gen pou m peye machandiz bagay sa yo menn. M poko ka prete w kòb menn. Misye di, kèt, men yo chanje yon chèk ijan la, bagay sa. M di, a, m pa konnen menn. Misye di, patnè, e, gon bagay yo rele nan Chili, e, kijan m te ka di l? Se kote ou bay yon chèk epi yo ba w kòb la enterè. Ok. Ok. Misye di ou pa ka pale. Prestamista, non? Yeah. Men li li se yon bagay legal li ye pandan se tan. Li rele factory. Ok. Ok. E misye di ou pa ka tcheke yon factory mwen menm. Bon factory menm m pa konnen m pa gen m presa bagay so m pa. Si w te ka ba kòb mwen la. M di gè. Eskize wi Givens. Alò, sa pa t pase nan tèt ou pou w te mande l konbyen kòb chèk sa ye, e petèt si se yon afè 1 milyon 200 mil peso. On ti kal kòb. 1 milyon 200 mil peso. E sa l te di w? 1 milyon 200 mil peso. M bezwen chanje yon chèk, 1 milyon 200 mil. Ok. M te prete li pou 2 semèn. Avans. 1 milyon 200 mil peso. Epi, m di misye, a men men, y ap kou enterè, men e se moun chèk la, ou konnen, kòm moun nan bay sa, moun nan gen biznis bay. Non, moun nan pa gen biznis menm bay se chèk la. Si w chanje l mwen menm mwen mete l. Misye di, yo ka chanje l. Misye di, men ou gen menm, ou gen menm kont an bank yo menm ba. M di wi, tout bagay toujou nòmal. Ah, ya ok. Sa fini m ale, m al manje. Apre ta, men sa m pa janm ba sa enpòtans paske se pa yon konvèsasyon se premye fwa n ap genyen l, bagay de kòb. Zòn 4 è edmi, sa rive m de. Men avan tou ban m eklèsi yon bagay, jou 31 me sa, depi nan maten, m gen difikilte pou m rantre sou kont an bank mwen. Diran 3 fwa, lè m rantre sou kont an bank mwen, paske chak maten m toujou revize kont an bank mwen, paske gen chèk k ap rantre bay pou m wè chèk yo kouvri m. E kòd mwen pa fonksyone. Ok. M rele bank lan, m mande sa ki, si gen pwoblèm ak paj la, yo di m non, e y ap voye mail pou mwen pou m reinisye kòd la. Diran 3 fwa. E se bagay sa yo tou ki pral sèvi m apre nan jistis la gras Granmèt la. E zòn 4 è, mil, gon yon mesaj ki rantre, yon depozit fèt sou kont lan, 1817 milyon peso. Se 1817 milyon peso. Ok. Ki alepòk ekivo a 3 milyon dola. Alò, tout enfòmasyon ki ta fè kwè ke se te 300 milyon e 300 mil milyon, bagay konsa, ou demanti l. Paske nou t ap gade gen yon videyo sou entènèt lan ki ta bay plis ke 300 mil milyon, yon bagay de ce genre. Non, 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 non. Se 1817. 1817 milyon. Ok. N ap avanse. Epi, de kou lè m wè bagay la, m rele Les, frè m nan, m di, yo, ou t al nan bank lan pa? Li di, non, m poko, m gen m fè depozit la pou m poko ale, non. Epi m rele bank la, m di, genlè gen kèk erè ki fèt la, paske gon mouvman ki fèt sou kont lan la, yon depozit de 1817 milyon. Yo di, a, e pa pou li. M di, non, m pa gen moun ki depozite kantite kòb sa non sou kont mwen. Men sa pa vini w a lide pou panse avèk zanmi sa ke nou t ap pale? Non, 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 jamè. Jamè. Pa rapò a montan ke li t ap pale w yo, paske ou wè sa te trè enferyè. Non, sa pa gen relasyon. Imajine w 1 milyon 200 mil peso a 1817 milyon peso, monchè. Se yon bagay ekstrèmman. Epi, m di an nou pral wè kisa ki gen bagay sa, epi, ok. Fin koupe telefòn nan a bank lan. 3 minit. 500 milyon, yon lòt mouvman fèt 500 milyon peso ankò. 500 milyon. Mwen la m di, ey, men mouvman ap fèt sou kont an bank lan bagay sa. Yo di se pa ou menm k ap fè l. M di non. M di men m ap pale avè w la. Li di ou pa gen lòt moun ki, non pa gen lòt moun ki administre kont mwen. Li di, m di, ben, ou wè sa k ap fèt? M di, bloke, bloke kont lan pou wè kisa k ap fèt ba. Li di ok, ou ban n, ou ban n otorizasyon pou n bloke. Wi, byen si. Bloke kont la imedyatman pou wè kisa k ap pase. Pandan m ap pale avèk bank la, m an liy m ap pale avèk bank la, on lòt tranzaksyon fèt, 400 milyon peso. Ankò. M di, ey, men tranzaksyon konsi fèt. Li gade, li di wi, li di epa, m di non, m di men m ap pale avè w, m ap di w bloke. Li di wi, men m ap, ban m voye kòd pou kòd otorizasyon bloke. Pandan l ap voye kòd, on lòt tranzaksyon 200 milyon peso ankò. Sa vle di de 1817 peso ki gentan rantre. Plis yon 500 milyon? Non, 500 milyon peso yo retire. Ok. Ah, yo retire nan 1817 peso rantre, kote l rantre a, 2 minit, yo retire 500 milyon, 200 milyon. D'un kou gen yon afè de 1100 milyon yo gentan retire. Alò, e, m ap kite w kontinye Givens, men gen yon bagay m pa fin klè la. E ou pale de li ka depoze kòb sou kont ou, men moun nan pa ka retire. Èske li posib? Èske li posib? Si sa, si l posib, w ap fè n konnen, e si l pa posib tou, w a eksplike nou. Èske l posib si yon moun ka depoze kòb sou kont ou e an menm tan l retire l? Paske ou t ap pale talè, ou di misye kapab depoze kòb sou kont ou, men li pa t gen dwa, li pa t gen dwa retire. Se la. Kòman fè yo fin depoze l, aprè yo retire? Ebyen se la, e la, e la bagay la prale. Egzakteman. Devlope a. Ok. D'un kou, premye bagay la se ke nan yon kont an bank, ou pa ka fè tranzaksyon de kantite dajan sa yo san otorizasyon bank la. Menm lè se mwen menm, pou m ta rantre sou kont an bank mwen, pou m fè yon tranzaksyon de plis de 10 milyon peso, fò m gen yon otorizasyon de bank la. Bank la pèmèt mwen fè yon tranzaksyon jiska 5 milyon peso. De 5 milyon peso an plis, fò m mande bank lan otorizasyon. Gen bank ke ou menm ou afilye avè l lan. Wi, Petèt ke chak bank la gen, non, non, non. Oubyen se yon bagay jeneral? Jeneral. Si kounye an ou genyen yon kont e sa yo rele cuenta empresa. Ok. Pou fè tranzaksyon de plis de se ou dwe anrejistre, yo rele l, kijan, ou dwe rantre nan administrasyon kont lan, ou fè yon lis de empresa oubyen moun ou pral fè tranzaksyon ki siperyè a 10,000 dola. Ok. Yo menm y ap anrejistre li, y ap fè lis la, epi y ap voye yon otorizasyon ba ou. Ok. Pou fè plis de 10,000 dola. Nan tranzaksyon ki fèt nan kont an bank mwen yo, li pa ni 10,000 dola, ni 20,000 dola, ni 30,000 dola. M ap pale de tranzaksyon de 500,000 dola, de 800,000 dola, d'un coup. Ok. Se tranzaksyon ki enposib pou fèt. Men èske Givens an swa pa gen yon avoka? Èske sa pa t vini w a lide a lenstan menm ke pou w te rele avoka w epi pou w di l men sa, men remak ke w fè sou kont ou? Non. Nan ka sa, se pa senp avoka w rele. Ou rele bank lan, ou fè bank lan konnen men sa k ap fèt la. Non men bank lan li menm an swa li gentan di w ke èske se pa ou menm k ap fè yo? Yn fwa depi ou vin rive nan yon ou vin rive nan yon dilèm, nan yon tèl dilèm, so m panse si w gen yon avoka, se sèl avoka li menm ki kapab ki konnen pwosesis legal yo. Alò byen petèt ke gen dwa gen yon seri de lwa ke ou menm ou pa konnen, li t ap ankò mye si w te rele yon avoka. Non, non, m konn bagay. Sa w di la li vini apre. Ok. Nan a lenstan menm, premye moun ou dwe fè remak la, ou dwe fè, kijan m ta di l egzakteman, pou akize l, se bank la. Ke w te fè. Tout apèl sa anrejistre. Ok. Fini sa fin pase, yo voye kòd otorizasyon bloke kont la ban mwen. Se la bagay la vin dwòl la. Èske w te konn tout demach sa yo avan oubyen se aprè w te konnen yo? Non, se depi w gen yon kont an bank, gen yon tranzaksyon ki fèt, ou pa otorize l, ou pa konn tranzaksyon, ou dwe akize bank lan pou fè konnen, a, gen tèl bagay ki fèt. Nenpòt bagay se. Sa k dwòl la, lè m fin bloke kont lan, yo retire 50 milyon peso ankò. Se la sijè a vin pi dwòl la ke sa vin pral pale nan tribinal la, e lè sa a, tout moun rete plop. Sa nou toujou egzakteman nan 31 me. 31 me, tout sa pase 31 me 2018. Le premye, m prezante m nan bank lan a 8 è edmi di maten, la m al avèk avoka m. Avèk avoka m. Pandan m ap pale avè w la, lè m ap rakonte w sa, nan biwo pa m nan kote mwen menm mwen gen kont an bank lan, yo poko konn anyen. Ok. Apèl ou fè, ou fè l nan, nan liy dirèk. Sèvis a la kliyantèl. Egzakteman. Nan sèvis a la kliyantèl. M prezante m a 8 è edmi, moun yo poko konn anyen. Epi m di ajan bank lan, sa k pase yè la la, paske men tranzaksyon ki fèt. Li di, e te sou kont an bank ou? Gon bagay k ap pale la, nou pa konprann yon bon mail ki rive la non. M di wi, sou kont e mwen menm ki rele. M rele w yè, m rele Karina bagay. Li di non Karina an vakans. A enben ban m rele, ban m rele men moun nan la. Ajan an rele kounye an, direktè fwod, direktè jeneral bank lan di. Paske son, se pa yon bagay piti ki fèt la paske kòb yo pran, yo pran sou yon gran konpayi entènasyonal. Ok. Yo pran sou konpayi an 4500 milyon. Nan 4500 milyon an, gen 1817 k ale sou kont mwen, epi gen 2000 epi k ale nan yon lòt kont an bank, ki se te nan Banco Santander. Mwen menm m gen Banco Itaú. Ok. Lè nou rive kounye a, yo rele n, yo fè yon reyinyon avèk direktè fò. Yo mande m, e, èske ou gen lòt moun ki administre kont ou? Non, pa gen lòt moun. E ou pa janm rantre nan yon sibè nan kont ou? Non, m pa al nan sibè kafe, m pa rantre nan kont mwen. Nou ka revize, ou prete moun telefòn ou, ou prete, m di non. Nou ka pran telefòn ou, wi. Ou gen òdinatè? Wi, byen si, m gen òdinatè. Ou ka ba nou òdinatè? Wi. Ou ka ba nou otorizasyon? M di wi. Ban m adrès pou n al dèyè òdinatè. Adrès y al dèyè. Yo revize òdinatè m. Yo revize selilè m. Òdinatè yo ban mwen l aprè 13 jou. W ap pale de bank lan. Jiska dat se de demach k ap fèt de ou menm a bank lan, san ke polis, envestigasyon, kenn moun pa ko mete nan bagay sa. Epi yo di, trankil n ap fè envestigasyon, bagay n ap wè bagay sa yo epi n ap ba w enfòmasyon. M di wi men kisa k ap pase avèk kont an bank la, paske kont an bank la bloke la e m gen de pwovizè k ap voye chèk bay. Li di bon lè chèk yo rive bay sa w, n ap fè w konnen epi n ap wè kijan. Sa vle di ou gen 13 jou kote ke ou pa okouran de sa k ap pase sou kont ou. Anyen, kont mwen bloke. Paske òdinatè w, ou fè nou konnen òdinatè w e telefòn ou nan men bank lan. Men telefòn nan yo ban mwen l nan menm jou a. Òdinatè m yo ban mwen l apre 13 jou. Men kont lan bloke. Men on kesyon, Given, jis avan ke ou kontinye. E sa yo se de pwosesis legal ke yo ye ou? Wi. Ok. Tout se pwosesis legal. Dakò. Ou dwe fè l. Epi, men, sa pou m di w la, nan Banco Itaú a, m gen 2 kont an bank. M gen kont an bank Empresa a, epi m gen kont an bank Pèsonèl. Pèsonèl mwen. Ok. Yo bloke tou lè 2. Ni kont an bank pèsonèl mwen, ni kont an bank Empresa. M ap rele, diran 13 m ap rele e proveedor, tout m ap fè yo konnen ke gon bagay k ap fèt nan kont an bank mwen. Si yo gon chèk pou yo kouvri bagay, so fè m konnen mwen pou m ka pase yo kòb la bagay pou n fè echanj lan paske yo p ap kab kouvri okenn kòb sou kont an bank mwen. Sa fin pase apre 5 jou yo di m ok Givens se ou pa jwenn anyen men se yon bagay ki pran e lè sa yo menm yo rakonte m ki sa k fèt reyèlman an. Non, lè w di apre 5 jou. E non, avan nou pale de 13 jou epi ou di m apre 5 jou. Non, non, non. 18 jen. Apre 13 jou yo remèt mwen òdinatè m. Ok, ok. Men m ap pale w de premye ke te m De premye me ou t ale an. Premye jen, premye jen, pa la fèt 31 me, premye jen m nan bank la. M bay telefòn mwen, m bay òdinatè m, ok. Diran tout jounen an yo revize telefòn mwen. Òdinatè ale nan depatman fwod, nan laboratwa pou yo fè tout sa yo gen pou fè avè l la. Apre 5 jou, sa vle di le 5 me. 5 jen. 5 jen, padon. Yo rele m, nou reyini e lè sa m ale nan biwo santral Banco Itaú. Ok. Avèk depatman e fwod, e jerans administratif e.